Chers auditeurs de l'émission Moment d'orientation diffusée sur la radio Max Inter 96.5 FM Stereo pou tout moun nan depatman Nòdwès lan, e egalman moun Gwo Mòn, depatman lakay mwen, Lartibonit. E byenveni nan sòti nou pou semèn sa a. E egalman, n ap salye moun ki ap koute emisyon sa a atravè lentènèt partou atravè lemond, e sur le www.radiomaxinter.com, bon, ki ap mache avèk les nouvelles technologies. E a nou tout, byenveni nan sòti nou pou semèn sa a, emisyon Moment d'orientation. E kòm dabitid, se avèk sèvitè Richardson Louis. Kote ke jounen jodi a nou pral abòde yon sijè diferan, diferan nan konsèp lan, men an tèm de finalite, m kwè ke se menm bagay paske se ki oryante vè yon nouvèl direksyon pou nou chak ka konprann les choses d'une manière différente et pourquoi pas meilleure. Jodi a nou genyen yon sipriz, se paske mwen gen privilèj pou ke mwen akonpanye, mwen akonpanye de yon jèn fi ki jèn tankou m non, ki pral pataje avèk nou nan espas sa, moman d'orientation. E n ap di li byenveni e bonswa, se Merline Thomas. Merline, byenveni nan moman d'orientation jodi dimanch la. Mèsi pwofesè. Mwen tande w di jèn tankou m, mwen kwè mwen pi jèn pase w, pa vre? Non, men nou tout se jèn, tout se jèn, jèn tankou moun ki ap ekoute pwogram sa. Ou konnen ke yo di ke jenès an swa, se yon eta despri. Li pa fin gen pou wè avèk laj, avèk laspè fizik, sinon ke depi ke nan lespri w jèn, ou mèt te gen 90 an, e ou jèn, men non plis tou pa fè moun yo konprann ke m se yon moun ki gen 80 ane, non, m nan ventèn menm jan avèk ou. Donk, ankò yon fwa, e byenveni nan emisyon Moment d'orientation, e kote ke deja ou genyen de nouvèl amitye, menm kan ke ou pa konnen yo fizikman, men kanmenm, donk se des amitiés ke ou etabli atravè de espas sa, Moment d'orientation sur Radio Max Inter. Jodi a, nou pral pale de yon sijè ki ase enteresan, ki se le leadership et son importance sociale. Le leadership et son importance sociale. Ki gen de aspè. Se le concept leadership en soi, e aprè nou va wè ki enpak, ki enpòtans sosyal leadership kapab genyen, kapab genyen. E donk se sa ke nou pral wè nan emisyon jounen jodi a. Se yon tèm, Merline, ke anpil oditè nou kapab domine, men avèk nou, yo kapab rafrechi memwa yo, yo kapab, sa k pa t konnen aprann, non? E ke ansanm nou tire des conclusions de sijè sa. Pou ou, Merline, se kisa ou kapab di oditè de emisyon sa e ke leadership li ye? Kisa ou antann pa leadership? Jiskavan, mwen vle salye oditè Radio Max Inter. Se yon privilèj pou mwen pataje ansanm avè yo jodi a, kisa ki leadership. Leadership, c'est la capacité d'organiser et de conduire une équipe autour d'une vision et une mission en sorte que l'équipe se sente concernée dans la réalisation de l'objectif. Ou di de bagay, ou di isit des choses ki importantes. Leadership, capacité d'organiser et de conduire une équipe. M pran poz la. Capacité d'organiser et de conduire une équipe. Mais organiser et conduire vers quoi? Pourquoi? Autour de quoi? E se la ke dezyèm faz lan li enteresan. Se autour d'une vision ou une mission, en sorte que l'équipe se sente concernée dans la réalisation de l'objectif. Sa vle di ke leadership lan, li, dabò, li fè apèl avèk yon kapasite dòganizasyon ke yon moun li dwe genyen, non? E dezyèm faktè lan, se yon objektif ki dwe idantifye, yon vizyon, yon misyon, e ke se otou de misyon sa a ke ekip la li ap reyini. Li ap santi l konsène nan reyalizasyon objektif la. Se kòmsi ke se te objektif pa l. Wi, lidè a p ap bezwen avèk yon frèt pou ke li ap presyone. Pou li ap presyone yo, men yo menm menm yo ap santi yo nan obligasyon pou yo avanse avèk objektif la. Sa vle di ke apatenans yon moun nan gwoup sa a, li fèt de maniè volontè. C'est sûr. C'est sûr. Donk, se moun nan, libreman li deside pou l kapab kontribye e li kontribye. Sèlman ke la personne qui dirige l'équipe, li dwe genyen sètèn, bon, kapasite pou ke li motive moun sa pou moun sa swiv li, pou moun sa e fè pati de l'équipe, sans doute. Paske John Maxwell, yon fameux auteur sur le concept de leadership, li di ke leadership n'est que le pouvoir d'influencer. Leadership, se pouvwa pou ke ou rive enfliyanse lòt moun pou asime yon direksyon ke ou menm ou idantifye, yon direksyon ke ou menm ou vle pran. Mentnan, men, Meline, kòman ke yo rele moun ki pratike le leadership? Leader. Donk, se yon lidè, yon moun ki arive genyen, an nou di, kapasite sa, se sa ke nou rele yon lidè. Wi, se yon moun ki ap travay avèk yon gwoup e ki kapab enfliyanse pou gwoup sa a ansanm avè l rive atenn yon objektif. Rive atenn yon objektif. Donk, lidè a se moun ki an tèt gwoup sa a, ki genyen posibilite, fakilte pou ke l kapab enfliyanse gwoup lan, pou gwoup lan li asime avèk lidè a yon, an nou di yon koz, yon misyon, yon objektif, e ke ansanm yo rive e materyalize objektif sa. Avan ke nou kontinye, Mirline, li enpòtan pou ke nou pale de enpòtans ke misyon sa a, enpòtans ke pwojè sa a, li sipoze genyen. Paske si ke se pa yon pwojè ki vo lapèn, yon pwojè ki enpòtan, donk, arive jwenn moun ke volontèman ki deside swiv lidè a, kontribye, se pa yon bagay ki fasil. Non, li pa fasil. Se pa ditou fasil. E apa de, ou kapab di m sa byen, m imajine m, apa de enpòtans ke pwojè a dwe genyen, enpòtans ke vizyon sa a dwe genyen, lidè a tou li dwe genyen sètèn kapasite ou ankò karakteristik. Èske ou kapab mansyone pou oditè yo kèk karakteristik ke yon vrè lidè kapab genyen, dwe genyen, pou ke li arive jwenn moun ki sipòte koz ke l ap defann nan, ki moun ki arive asime, non, ou ankò pataje ideyal ke lidè sa li menm li ta genyen? Bon, yon vrè lidè, li ta dwe entèg. Li ta dwe posede de lentegrite. Lentegrite, wi. Men, enpòtan, an nou pran yon ti poz sou eleman sa, sou karakteristik sa ki se entegrite. Mwen di l paske se enpòtan. Nan sans ke leadership lan, li lye avèk yon aspè volontè. Se volontèman moun nan deside ke li swiv lidè lan. Pou ke li fè sa, fò ke lidè sa li sèvi kòm yon referans. Yon referans nan, a tout pwen de vi. An tèm de konduit, non? Donk, li dwe se yon moun entèg, an nou di yon moun san tach, yon moun ki ka sèvi kòm yon egzanp pou kominote ke li ap viv lan, non? Wi, fò ke lè yon moun ap pale de lidè sa, fò li pale positivamente de li menm. Wi, wi, donk se ta va sèlman idantifye des aspects positifs, non? E de lidè sa. E lòt eleman ke nou ta kapab jwenn e ki karakterize yon lidè? Se otorite moral. Otorite moral. Otorite moral, si nou te kapab dechifre li pou oditè nou yo, se lòske genyen yon koyerans antre sa ke lidè a fè ak sa ke li mande pou moun fè. Se sa ke nou aple otorite moral. Donk, se lòske sa ke m ap mande pou ke moun nan fè a, li pa diferan de sa ke mwen menm ke mwen fè, paske vi lidè la an swa, li dwe yon vi d'egzanp, li dwe yon modèl pou moun ki ap swiv lidè la. Lòt pwen nou ap wè se amour pour la vérité. Enpòtan. Tout sa pale de aspè egzanplè ke lidè lan li menm li dwe genyen. Paske si ke lidè lan, donk, li pa aji, li pa avèk senserite, li pa pale, li pa renmen bay verite, donk sa ap kreye yon mank de konfyans, non, de la part de moun sa yo moun ki ap swiv li a avèk li menm. Avèk li menm. Donk, lòske gen yon mank de konfyans, sa fè ke travay lan, li pa fèt jan ke li ta dwe fèt la. Wi, se ke lidè an parèt, avan li ouvè bouch li, se manti li bay, moun ki ansanm avè l yo ap sèvi avè l avèk yon yon rezèv. Yon rezèv. Yon rezèv, efektivman. E yo menm tou, yo ap ba l manti. Donk, ki ap fè gwoup sa a p ap rive pi lwen ke de pa, pa vre? Wè, ki sa ap, an kèlke sòt, paralize, donk, ankò kondisyone reyisit ke gwoup sa li menm li ta kapab genyen. E lòt eleman, nou kapab pale de konpasyon. De la compassion. Konpasyon, nou kapab di an d'autres termes, c'est l'amour du prochain, ou ankò envers le, pour le prochain. E kòman ke ou wè, ki enpòtans konpasyon li menm li ta sanse genyen nan, donk, kòm karakteristik yon vrè lidè? Konpasyon jwe yon wòl ki enpòtan. Dans le sens que? Nou kapab di, kote ke lidè lan, li dwe genyen yon amou pou ekip ki avèk li a, non? E, paske, il a dit que lidè an swa, li dwe plis preokipe li pou moun ki avèk li yo. Ke li menm menm. Ke li menm menm, e ankò plis, li dwe preokipe li plis pou moun ki avèk li yo ke misyon sa a. Li ta dwe konnen kisa k ap pase nan lavi chak moun ki ansanm avè l yo, konnen sa yo renmen e sa yo pa renmen, konnen pwen fèb yo, pwen fò yo, pa vre? Pou ke li menm menm kapab pran, kòman m ta di, An nou di, se kòmsi fè ke vi moun ki avèk li yo, sa se vi pa l, non? Se idantifye li avèk reyalite e moun ki nan ekip lan avèk li. Paske lòske ou fè l konsa, antanke lidè, ou idantifye w avèk moun ki avèk ou an, sa fè ke moun nan santi ke li enpòtan. Moun nan santi ke ou pran l an konsiderasyon, e otomatikman, sa motive moun sa pou ke li kontribye plis, pou ke li travay plis. E lòt eleman, se yon oto-estim ki elve, non? Yon oto-estim ki elve, e ke lidè lan, li dwe yon moun ki pozitif. E ki pozitif, yon moun ki wè e kote pozitif nan tout bagay. E menm atravè les obstacles, lidè lan, li dwe wè ke gen yon pòt a sòti. Wi, fò li wè toujou gen yon solisyon pou chak pwoblèm ki prezante devan l. Devan ekip lan, e ke konsa, e ke yo kapab arive simonte pwoblèm sa yo e avanse. Ah wi, lòt bagay se la discipline. Yon lidè dwe disipline. Paske, la ankò n ap tounen, si nou di ke lidè a li dwe sèvi kòm yon egzanp, non? Men si ke pou kont kò pa l li pa disipline, donk sa p ap motive rès moun yo pou ke yo menm tou yo gen yon konduit ki adekwat, non? Non, si mwen menm kòm lidè, mwen etabli yon lè pou nou reyini, pa vre? Epi, premye moun ki ap rive an reta, inèdtan aprè, se mwen menm. Ki disiplin m ap mete nan gwoup sa a? Absoliman okenn disiplin, sinon ke sa ap afekte negativman entegralite, afekte donk randman ke gwoup sa a li menm li ta kapab bay. Lòt pwen se la pèseverans. la persévérance, la consistance. E lidè an, li pa dwe yon moun ki renmen lage bay. Non. Ki renmen abandone. Non. Paske, dabò, lidè a, li dwe kwè nan sa ke l ap defann nan. Li dwe kwè nan objektif ke li genyen an. E pa sèlman li menm, li dwe tou rann ke moun ki nan antouraj li yo, rès ekip lan, kwè ladan l tou. E yon fwa ke lidè la li menm li kwè nan objektif ke li genyen an, ke ekip lan asime a, donk li dwe pèsevere jiskaske li arive atenn objektif sa. Sa ke nou kapab li avèk la pasyans, wè. Donk yon moun ki gen pasyans nan tout et absoliman tout. Aprè se la capacité. La capacité, chers auditeurs de l'émission Moment d'orientation, ki enpòtan. Kapasite a tout pwen de vue. Kapasite sitou emosyonèl, ki vrèman enpòtan. Également, la capacité morale et intellectuelle et menm fizik. Menm ke aspè fizik la, li pa tèlman enpòtan. Se plis aspè psichik lan, ankò psikolojik e aspè moral ki plis enpòtan an tèm de kapasite ke yon lidè li dwe genyen. Sa gen pou wè avèk konesans, yon lidè, Mirlene, li ta sipoze moun ki pi fòme nan ekip la. Se sa li ta dwe ye. Sa ke li ta dwe ye. Paske, kòman ou kwè mwen menm, pa egzanp, mwen menm m ta pral mache dèyè yon moun ki pa gen okenn kapasite? Ki fò difisil. Li difisil anpil. Anpil, paske kisa li pral montre moun ki ansanm avè l la? Si li pa gen moral, kisa l pral montre moun yo? Imoralite, pa vre? Imoralite, imoralite. Donk, lidè lan, li sipoze moun ki genyen, ki ta dwe genyen pli grand kapasite o sen de lekip. E nan ka ke lidè lan, li pa ta genyen kapasite ke rès ekip la nan tout aspè yo, lidè lan, la se enpòtan, Mirlene, pou ke nou mansyone sa, lidè a li dwe idantifye o sen de ekip lan, ki moun ki konpetan nan tèl branch, nan tèl domèn. E nan ka sa a, pou ke li aprann a delege dè fonksyon nan moun sa a ke li idantifye ki konpetan, swa menm jan avèk li oubyen pase l, non, nan yon domèn kèlkonk. Lòske li fè l konsa, li ap itilize de manyè efikas, efisyant, resous imèn ke li gen o sen de lekip lan, non, e itilize adekwatman chak manm nan ekip lan otou de koz sa, otou de misyon sa ke ekip la ta sanse asime a. Wi, lè ke mwen di ou li dwe genyen kapasite an, se pa paske li dwe genyen tout pwen yo nèt. Non, men se chak moun, chak manm ki nan gwoup sa, pou yo chak mete pwen yo, Ti grenn sab yo, wè, pou yo apòte sa ke yo genyen. Pou yo mete ansanm epi pou yo avanse. Lidè a ka pa genyen yon pwen, se yon lòt moun ki genyen l, men yo mete ansanm, yo kole blòk ansanm, epi pou yo avanse. Pa egzanp, nou kapab nan yon ekip e ke, bon, m ta lidè a, non? E ke ou menm ou ta manm ekip sa. Mwen sipoze admèt ke nan psikoloji, se ou menm ki konnen plis. Se domèn ou, m ka di l konsa. Donk, nan ka sa a, tout sa ki genyen pou wè avèk aspè psikolojik ekip lan, mwen dwe sèvi avèk ou kòm yon konseye m. E, ankò pli lwen, mwen dwe dispoze, mwen dwe prè pou ke, s'il le faut, mwen ba ou dirije aspè psikolojik ekip lan. Se la li enpòtan pou ke nou pale de, bon, nou va wè sa pi devan, de distribution des tâches au sein de l'équipe. Yon lòt pwen se savoir se communiquer. Se endispansab. La communication, li jwe yon wòl ki de grande importance. E ou kapab pran egzanp de la création, Mirlene. Bondye kreye prèske tout, à exception de l'homme, avec la parole, la communication. Ki wòl sa genyen? Lòske nou konsyan ke lidè lan, ki se moun ki genyen rèv lan, ki gen objektif lan, e lidè a li dwe kominike objektif sa a avèk diferant pèsòn pou ke li arive jwenn ankourajman, li arive jwenn ke moun sa yo volontèman yo fè pati de ekip lidè, yo swiv lidè lan e ke yo kontribye pou ke lidè lan li arive materyalize objektif ke li genyen. Sa vle di ke kominikasyon li enpòtan. Si ke ou pa konnen kòman pou kominike sa ke ou panse, donk li vrèman difisil pou ke yon moun li arive li lespri ou e ke moun sa a pou ke li swiv sa, li swiv, non, li swiv ou nan tout sa ke ou ta deside fè. Kominikasyon an li esansyèl, se pa sèlman nan sa ou vle, sa ou ta renmen fè, men se sa ki pa fè w plezi tou. Fò w konnen kòman ou pral parèt devan gwoup sa pou di men sa mwen renmen, men sa nou fè mwen pa renmen, men sa mwen ta renmen, men jan pou nou fè l. Si ke ou pa konnen kòman pou kominike sa, li p ap bon. Sa l ap kreye de mekontantman. Ou pa konn wè pafwa gen de moun ki ap fè yon kritik, se yon bòn kritik. Men sepandan, fason ke moun nan fè obsèvasyon, li fè kritik lan. Nan moman an, nan moman li fè l la, fason ke li fè l la, ton li fè l la tou, a ki ton, a ki ton li fè l. Sa fè, li poze, se yon. Donk ki kreye yon enpak ki negatif. Donk sa fè ke moun ke lidè lan vle ki korije, ki chanje a, moun nan li pa prè pou ke l tande, pou ke l resevwa, pou ke li analize kritik ke lidè lan li ta va fè an se sans. Sa fè ke li sanse de grand enpòtans pou ke lidè lan se yon moun ki genyen de fòt kapasite de kominikasyon. Wi, pafwa sa moun nan ap di an li bon, men nan moman li ap di l lan, li fè l vin pa bon. Konnen ke lòske nou obsève listwa de limanite, n ap wè ke les grands leaders se moun ki klase, ki pase kòm de grands communicateurs. Paske tout moun ki gen pou wè pou travay avèk foul, avèk moun an swa, avèk moun, li enpòtan pou ke ou domine la kominikasyon. Menm o sen de d'une relation familiale. Donk la kominikasyon li de grande enpòtans e ankò plis lòske nou ap pale de leadership, enfliyans, e li vrèman enpòtan pou ke nou byen sezi non eleman sa, karakteristik sa, e ke lidè lan fè sa ki depann de li, sa ki posib pou ke li domine aspè sa a ki se savoir se communiquer de manière efficace. Wi, sa se baz la. Lè nou prale pran yon poz, lè nou retounen nou ap pale de fonksyon yon lidè genyen. E wòl yon lidè nan yon ekip, nou pral detaye sa pou ou. Egalman nou pral pale ou èske yon moun sèlman li fèt lidè oubyen moun sa ka vini lidè, e yon ansanm d'autres detay ke nou va wè nan moman ke nou retounen e aprè poz lan, e nou espere ke n ap mande ke w kapab rete alekout, rete sou les ondes de la radio Max Inter 96.5 FM Stereo, e nou menm atravè le mond ki sur www.radiomaxinter.com. Donk se avèk ou Richardson Lewis, e jodi a akonpaye de Merline Thomas à l'heure de l'émission Moment d'orientation. N ap tounen tousuit. Oui, mesdames et messieurs, auditeurs de l'émission Moment d'orientation sur votre radio Max Inter 96.5 FM Stéréo. Et bon retour à votre émission Moment d'orientation, et également au même tour sur l'internet www.radiomaxinter.com. Jodi a, se ansanm avèk madmwazèl Mirline Thomas, nou ap abòde sijè ki se le leadership et son importance sociale. Nou sot wè, Mirlene, avèk oditè nou yo, kisa leadership lan ye, ki se kapasite d'organiser et de conduire une équipe autour d'une mission ou une vision, en sorte que l'équipe se sente concernée, identifiée dans la réalisation de l'objectif. Également, nou te wè ke leadership n'est autre que la capacité, le pouvoir d'influencer. Se enfliyanse sou yon moun, sou yon gwoup de moun. E sa kapab yon enfliyans negatif ou pozitif, menm kan ke nou opte nou menm pou yon enfliyans ki ta va pozitif, non? Egalman, lidè lan, nou wè lidè lan, se sanse moun ki ap enfliyanse sou gwoup de moun ki deside pataje vizyon lidè a genyen an. E egalman, nou wè diferan karakteristik yon lidè li menm li sipoze genyen, pasan pa lentegrite, otorite moral, e pèseverans, e pasyans, e autres. E jan ke ou te anonse l, Mirlene, avan poz lan, nan moman sa a, nou pral pale de kisa? Fonction du leader. Fonction du leader ou ankò ki wòl lidè a li genyen au sein de l'équipe la? Yon lidè dwe defini e l dwe kominike objektif li yo. Enpòtan, paske sonje ke nou te di ke leadership se dabò objektif, se dabò misyon e kapasite pou kapab fè ke moun, lòt moun li asime volontèman objektif sa. Sa ki fè ke dabò, kòm ke se lidè lan ki souvan vini avèk objektif lan, lidè an li dwe byen defini objektif sa ke li ap, ke li vle ke lòt moun li pataje a. Dwe defini objektif sa, byen sezi li, wè, tyen aske se yon objektif ki vo lapèn, se yon objektif ki ase enteresan, ki ase konvenkan, non, pou ke lòt moun wè ke se yon koz ki vo lapèn, se yon ki merite apwobasyon e apwi e tout yon ansanm de yon ekip, yon ansanm de yon kominote, pafwa menm tout yon peyi. Pwofesè, la dwe genyen la transparans osi. E wi, wi, san dout transparans lan li enpòtan paske si ke pa gen transparans, e rès moun sa yo ki ta sipoze, ki ta kapab byen vle swiv lidè lan, yo p ap fè l. Paske yo p ap byen konnen. Wi, yo pral wè lidè an di fè yon ba, sa li defini an, se pa li menm vre li vle, li vle yon lòt bagay, gen lòt bagay dèyè. Sa ap fè moun ki ansanm avè l yo pè avanse. E wi, sa ap kreye yon mank de konfyans au sein de l'équipe. E sa, an kèlke sòt, li ap nwi, non? E randman, ankò fonksyònman de ekip la. E sa k fè ke n ap di ke lidè a, li dwe byen defini, an nou di defini san rezèv, avèk onètete, transparans, objektif lan, e li dwe kominike de maniè satisfezant, adekwat, lobjektif avèk lekip. Ah wi. E, donk, lidè a dwe byen kominike e ki kote ke l vle ale, poukisa li vle fè sa ke li mande moun pou moun kapab kontribye an. Non, se sa ki ap fè ke li jwenn ase de moun ki dispoze pou kapab defann ansanm avèk li e koz sa ki sipoze yon koz ki vo lapèn, yon koz ki nòb la. Wi, lòt pwen yon lidè se motive les gens autour de l'objectif. Sa se ta va dezyèm grand fonksyon, dezyèm gran wòl yon lidè ta va genyen, ki se motiver les gens autour de l'objectif. Motiver les gens pour la réalisation de l'objectif. Gen yon mo ki enpòtan la, Mirlene. Fonksyon sa a, wòl sa a, se pa egzije les gens pou materyalize l'objectif, sinon motive. Quand on parle de motivation, on voit ici un élément, nou ka di délibératoire, yon eleman volontè. Mwen motive w, men mwen pa pase w lòd pou ke ou pran menm chemen avèk mwen, ou pran menm wout avèk mwen. Donk, se mwen menm, pa rapò avèk agiman ke lidè lan li menm li avanse, fason ke li agimante objektif lan, e kiyès ke lidè lan ye. Paske, malerezman Mirlene, gen yon fraz ki di ke lèzòm, lèzòm, nou menm moun, nou plis dispoze pou nou swiv moun ke nou swiv ide. Mwen di malerezman, men sepandan, nan sijè sa a, nan sijè sa a, donk, li vrèman enpòtan pou ke nou sezi enpòtans du leader en soi, la personne du leader. Paske si ke moun plis dispoze pou swiv moun olye de ide, sa fè ke lidè lan, li dwe, donk, yon moun d'une certaine acceptation sociale, wè, e ke kominote a, li aksepte lidè lan. E sa, nou di sa, Mirlene, se pou nou kapab ateri, pou nou di ke premye eleman, premye faktè de motivasyon yon lidè, se la vie même du leader. Ah wi. Gen, m ap ba ou yon egzanp ki klè. Si nan yon fanmi, yon papa ap di yon pitit li fè yon bagay, epi li menm li fè yon lòt bagay, timoun nan p ap fè sa li di fè an, sinon sa l wè paran ap fè a. Senp. Nan yon fanmi, papa a se yon moun ki ap bay manti, pa vre? Epi l ap di timoun nan pa bay manti. Pa bay manti. Oubyen papa se yon moun ki ap fè vyolans sou madanm ni. Epi li menm l ap di m renmen ti sè m nan. Donk, se kòmsi ke pa gen koyerans nan sa ke lidè a li ap pratike avèk sa ke li vle pou disip li yo, pou antouraj li yo, li ap fè. Donk, premye eleman, premye faktè de motivasyon, se l'exemple. L'exemple ke lidè li menm li sipoze bay pa mode de vie li, pa kiyès ke li ye. E la ankò, si nou ale nan aspè de materyalizasyon objektif lan, dans le terrain du travail, lidè lan, li dwe motive pa enplikasyon l nan travay lan. A ki nivo ke lidè la li enplike l. Lidè li pa yon moun kòmsi ki chita, ki ap di fè sa, fè sa, jan ke w di l lan, Mirlene. Non, li pa ta dwe yon chèf. Yon lidè pa yon chèf. Pa yon chèf. Wè, lidè lan. Se sa k fè mwen te di w talè a, lidè an dwe mele l nan aktivite gwoup lan ap fè a. Se pa chita ap di fè, men li menm, fò ke li pran inisyativ lan pou li fè sa l vle pou gwoup lan fè a. E se lè sa a ke gwoup la genyen plis posibilite pou ke li entegre li, pou ke li kontribye, li santi ke li idantifye e nan reyalizasyon e objektif sa ke lidè lan dabò li defini, li kominike avèk objektif, avèk gwoup lan e ke gwoup lan li menm li asime l kòm objektif pa l. Wi, nan moman lidè a ta ap di fè a, se pou gwoup ki ansanm avè l lan wè ke li gentan kòmanse fè sa l ap di fè a, pou yo menm pou yo kapab motive pou yo fè sa lidè an di a. Wi, pou yo pran menm chemen avèk lidè lan. E twazyèm grand fonksyon yon lidè, se la distribution des tâches. Distribution des tâches. Yo souvan asosye yon lidè avèk yon moun ki gen fòt kapasite pou ke li delege. Delege pou ke li distribiye. Non? Se sa k fè li dwe konnen chak moun li gen ansanm avè l. Trè enpòtan, trè enpòtan pou sa ke ou mansyone an. Paske delege, distribiye des tâches, wi ki enpòtan, men imajine w ke si ke mwen fè yon distribisyon avèk des éléments, des données ki pa vrè. Sa m vle di pa la, Mirlene, e pi egalman oditè nou yo, se lòske, pa egzanp, nan ekip lan, mwen gen yon ekip ki genyen 10 moun, e ke, yon egzanp ki senp, yon ekip foutbòl, pa vre, ke m konnen ke tout Ayisyen renmen foutbòl, pral gen koup di mond la, donk tout gentan ap menm fè paryaj. Donk, yon ekip foutbòl, e, alon di ke antrenè ekip sa a, li dwe arive fè yon distribisyon de tach. Kiyès ki ap atakan, kiyès ki ap jwe mitan tèren, kiyès ki ap defansè. Pou ke li fè yon distribisyon, yon klasman ki adekwat, fò ke li konnen kapasite chak manm ekip sa yo, chak jwè sa yo. E fòk li konnen tou ki rezistans chak jwè, konbyen minit ke yo ka jwe. Lè sa a, li pral konnen ke èske jwè sa a dwe jwe nan premye mitan oubyen dezyèm mitan. Donk, se menm bagay la lè n ap pale de leadership. Se konnen kapasite chak moun e selon kapasite yo, ou arive fè distribisyon de wòl, distribisyon de tach. E lòske nan yon ekip gen yon distribisyon adekwat ki fèt, sa li garanti, li garanti e donk reyisit, li garanti siksè ekip la. Wi, e chak moun nan gwoup sa ki genyen yon tach nan men l, li ap vin lidè nan sa li konnen an. Se pa paske li pral fè tout sa yo ba li fè an pou kont li, men se pataje l ap pataje sa li konnen an ansanm avèk tout lòt ki ansanm avè l yo, epi pou yo tout avanse. Ou konnen sa ki enpòtan ankò, lòske lidè lan li aprann a distribye des tâches, sa fè ke lidè lan li pa rete kòm l'unique figure de l'équipe. Ou pa konnen pafwa gen yon lidè, pa vre? Ke gen yon gwoup moun ki ap swiv lidè sa. O moman ke lidè sa ta va disparèt, m pa konnen, swa l ta malad, swa l ta mouri, swa l pati, m pa konnen. Nou souvan wè ke objektif sa li abandone. Pa gen moun ki pou pran la relèv. Paske lidè a li kòmsi li pa t kreye des pépinières, li pa t fòme lòt moun. E fòmasyon ke lidè a dwe fè pou ekip li, se aprann a responsabilize chak manm de l'équipe selon leurs compétences, selon leurs capacités. Donk, sa vle di ke se enpòtan pou ke chak lidè, chak aspiran lidè, yo sezi eleman sa a. Yon kesyon mwen ta renmen poze w pwofesè. Èske yon lidè ne lidè oubyen èske li vini lidè? Men, an nou poze kesyon sa pito avèk oditè nou yo, sa ki kapab sèvi kòm yon moman de refleksyon. An nou mande yo, chè oditè de l'émission Moment d'orientation, èske selon ou menm, yon moun li sèlman fèt, depi l fèt li lidè, oubyen ke yon moun avèk le tan l kapab vini yon lidè? Panse avèk sa, kisa ke nou menm nou konsidere? Èske se sèlman moun nan fèt lidè oubyen ke li kapab vini yon lidè? Antretan, mwen menm e kòm Mirline te poze kesyon avèk mwen, e pou ke l pa di ke m ap fè diplomasi, donk, an kèlke sòt, m ap reponn mwen menm e avèk kesyon an. Mirline, li klè ke genyen sètèn pèsòn ki fèt avèk des conditions naturelles de leadership. Gen moun depi ke yo fèt nan yo menm, nan fason ke yo deplase, fason ke yo ye, ou wè ke yo genyen sètèn kondisyon natirèl de leadership. Nan yo, nou kapab pale de inovasyon. Inovasyon ki se dispozisyon, dispozisyon oubyen ankò fasilite de kreye, de inove. Gen moun depi ke moun nan fèt ou wè ke li se yon moun ki dinamik, yon moun ki prè pou kapab envante, pou kapab kreye, pou kapab eseye. E se yon karakteristik, yon kondisyon de leadership. Yon lidè dwe yon moun ki prè pou kapab inove, pou kapab kreye. Dezyèm eleman nou kapab jwenn lakay yon moun, moun nan fèt avèk li, se vizyon. E nou konnen ke yon lidè dwe yon vizyonè. Li dwe wè a lon tèm, li dwe gen yon vizyon ki lwen. Men gen moun ke depi moun nan fèt, ou wè ke moun nan pa yon konfòmis, men se yon moun ki toujou prè pou ke l kapab avanse, avanse a gran pa, e wè odela di prezan, non? Sa ke nou ta va di ke se yon vizyon a lon tèm, yon moun ki gen yon vizyon a lon tèm. E twazyèmman, de la passion. Gen moun ki fèt, depi yo fèt, yo wè ke se yon moun ki gen pasyon, ki renmen sa ke yo ap fè, e pafwa toutan ke yo pa fin fè l, yo di w ke yo p ap abandone. Gen moun, nou rekonèt Mirline, ke gen moun ki fèt avèk karakteristik ou ankò kondisyon de leadership sa yo. Sepandan, sa pa anpeche ke si ke mwen menm Richardson, mwen pa fèt avèk kondisyon sa yo, ke mwen pa kapab vini yon lidè. Li toujou posib pou m vini yon lidè malgre ke m sanse pa fèt avèk kondisyon de leadership sa yo. Kisa m dwe fè nan ka sa a, Mirlene? Si ke mwen pa fèt avèk kondisyon de leadership e ke mwen vle vini yon lidè, kisa ke m ta sipoze fè? Bon, nou wè ke on peut acquérir ou développer les conditions de leadership. Sa vle di ke nou kapab aprann. Wi, nou kapab aprann. Nou kapab fè an sòt. Se pa paske mwen pa fèt avèk des caractéristiques, poutèt sa m ap di, non, mwen pa ka dirije yon gwoup. Ou ka dirije yon gwoup, yon peyi, yon fanmi, ou kapab. Sèlman ke ou idantifye objektif lan, ou vle arive, ou vle akerir karaktè, kondisyon sa yo, donk lè sa a ou pral efòse w pou ke ou aprann. Ou kapab aprann yo atravè egzanp d'autres leaders. Wi. Ou kapab swiv mode de fonctionnement, mode de vie, ankò leadership yon moun kèlkonk, e a lèd de sa ou menm ou avanse. Nou va, se analize w dabò, konnen pwen ou genyen yo, pwen yon leadership bezwen, ki pwen mwen genyen, mwen devlope yo, e sa ke mwen pa genyen yo, mwen chache akeri yo. Swa avèk lekti oubyen ke se yon lidè, se yon moun an swa ki gen don de leadership ke ou menm ou swiv. Men, an rezime, an rezime, se konkli pou, bon, an di sou kesyon sa, non? E konkli sou, pou nou di ke yon moun kapab fèt lidè, konsa tou, yon moun kapab vini yon lidè. On peut être né leader et on peut devenir leader. Pafwa, moun ki ne lidè la, yon moun ki vini lidè konn pi fò pase l, wi, pwofesè. Wi, se posib, sitou lòske moun ki ne lidè lan, li pa konsyan konnen enpòtans sa ki nan men l lan. Efektivman, moun nan pa rive kreye konsyans pou l konnen ke, waw, men sa ke m gen kòm potansyalite, men sa ke m ka fè, e ke m pral fè l, efektivman. Men, moun ki ale aprann nan, Melanie, jan ke w di l lan, lòske mwen ale aprann kondisyon sa yo, karakteristik sa yo, mwen fè l avèk yon objektif. Wi, mwen konsyan de li. Ou etidye chak pwen yo. Donk, sa fè ke w kapab fè yon itilizasyon, yon izaj ki pi adekwa de kondisyon sa yo. Men yo di ke chak moun li fèt avèk yon ti don de leadership. Gen moun ki, gen otè ki di, apprendre à découvrir votre capacité de leadership. Sa vle di ke chak moun gen yon minimòm de kapasite de leadership. Se dekouvri epi anplifye, ogmante, donk, kondisyon sa yo ki endispansab pou ke nou arive genyen yon kapasite pou ke nou enfliyanse sou lòt moun. Donk, n ap pran, Merline, yon dezyèm poz nan emisyon jodi a. E lòske nou va retounen, nou pral pale moun yo de enpòtans sosyal leadership. La nou fin wè konsèp lan antanke swa, nou fin wè lidè lan, karakteristik li, e lòske nou retounen, nou pral pale de enpòtans sosyal leadership, ki enplikasyon ke sa kapab genyen au sein de la communauté, au sein de la société. N ap pran yon poz, n ap tounen touswit. Rete alekout. Oditè Moment d'orientation, nou di w mèsi paske w te rete alekout. Kote ke jodi an nou t ap devlope leadership et son importance sociale. Pwofesè Richardson, comment être utile à ma société en tant que leader? E se yon trè bèl pwen, e se sa ke nou vle kòm aplikasyon avèk sijè jodi an. Paske li pa sèlman rete nou bay teyori an, men kòman ke nou kapab aplike li dan lavi reyèl, non, de chak oditè Moment d'orientation. Mentnan, antanke lidè, antanke yon moun ki ap devlope, ki ap aplike les caractéristiques de leadership, kòman mwen kapab itil avèk sosyete mwen an? Une fois que, Merline, ke mwen, antanke endividi, antanke moun ki ap viv nan yon sosyete, mwen idantifye yon koz, mwen defini yon objektif, mwen kapab defini objektif sa a au bien-être en faveur de la société ou ankò de ma communauté. Kòman sa? Sa ke nou vle nou menm, se ke chak moun ki ap koute emisyon sa kapab konvèti tèt yo an lidè. Pa egzanp, nan kominote ke nou ap evolye, si ou se elèv nan sal de klas, ou kapab yon lidè. Kòman ke, yon egzanp, Mirlene, yon elèv ke nan reto, pa egzanp, li afiche yon konpòteman, yon atitid de lidè nan sal de klas li, kapab itil avèk sal de klas la, avèk lekòl la an jeneral e avèk tout vil la, ou poukwa pa le peyi. Se posib, se lòske etidyan sa, elèv sa, li deside opte pou yon koz ke li idantifye ki vo lapèn. Pa egzanp, ou ta jwenn nan yon sal de klas yon jèn ki deside pou ke li enfliyanse lòt elèv parèy li pou ke yo kiltive les valeurs morales. Oubyen senp, pou ke se jèn etidyan sa yo, yo aplike les éléments de courtoisie. Bonjour, bonsoir, merci, s'il te plaît, de rien, excusez-moi. Tu vois? Donk, si ke, se yon egzanp senp pou nou kapab konprann, non? Men se pa an sa sèlman ke leadership lan li rezide. Ke etidyan sa a, elèv sa a, li kapab e enfliyanse sal de klas li a pou ke yo edike an se sans. Pou ke se moun, kote ke yo pase, yo fè izaj des éléments de courtoisie. Yo se de moun ki koutwa. Imajine ke si sal sa a genyen 20 elèv, lidè a rive enfliyanse sou rès 19 yo, Tu vois? E ke chak moun sa yo kapab nan antouraj pa yo, nan fanmi yo, e zanmi ke yo genyen an deyò de lekòl la, kapab sèvi kòm yon egzanp tou, kapab vini de lidè. Ou di ke fò lidè an ta koutwa, pa vre, pwofesè? Non, dabò, li dwe koutwa. Paske nou te di talè a ke se premye mwayen de motivasyon, d'influence yon lidè, se vi egzanplè li. Men ki konsèy ou kapab pote avèk lidè ki bay pozisyon yo plis enpòtans ke moun ki ansanm avè l yo? Se ta va yon atitid ki dekonseye. Lidè an dwe dabò, donk, aprann a apresye antouraj li, apresye moun ki avèk li an. Paske, dabò, koz lan, li dwe an favè moun nan. Donk, imajine w ke, Merline, ou vle ede m fè yon bagay ki ap bon pou mwen, e ke ou pa renmen m. Ou pa konsidere m. Tu vois? Donk, sa ki fè ke li enpòtan, jan ke nou te di l lan, pou ke lidè a, li aprann a valorize moun ke li vle enfliyanse a. E se sa k ap fè tou ke moun sa li lèse ke li enfliyanse pa lidè la. Lòt egzanp ke nou kapab pran pou nou montre kòman ke antanke lidè mwen ka itil avèk sosyete mwen, mwen kapab jis di, mwen pran de egzanp ki senp pou mwen eksplike de fè ki kapab konplèks. Mwen renmen fè sa. Ou kapab, Merline, nan antouraj ou, vle ke katye lakay ou se yon katye ki pwòp. Ou kapab devlope yon leadership autour de pwòpte katye lakay ou. Kapab se pwòpte lakay ou ki se objektif lan, e ou menm ki nan katye an, ki genyen sètèn akseptasyon, wè, e pa rapò avèk te pase ou, konduit ou, e leadership, bon, kiyès ke ou ye an swa, ou kapab sèvi kòm yon eleman de motivasyon, d'egzanp, kapab yon lidè an un mot, ki fè ke tout moun nan katye an deside pou ke yo mete avèk ou pou ke katye sa ke li pwòp. Se pa ke ou menm, w ap leve chak jou, w ap bourike pou ke ou netwaye katye a. Sa pa leadership. Leadership, se lòske ou idantifye objektif lan e ke ou devlope eleman ke nou sot idantifye talè an, ki fè ke ou leader, e sa fè ke antouraj ou, rès moun yo, yo pataje objektif lan, yo rann yo kont ke li enpòtan pou ke katye a, ke li pwòp, e ke volontèman, volontèman ke yo pote kontribisyon yo, chak pran bale yo, e yo vini pou ke yo kontribye nan netwayaj katye a. San ke ou pa oblije di ke si tèl vwazen, tèl vwazin pa vin netwaye, m ap kite devan lakay li a sal. Tu vois? Men ke chak moun rann yo kont ke li enpòtan pou ke yo kontribye e ke yo deside swiv ou pou materyalize e objektif sa ke ou ta va idantifye a. Wi, pwofesè, sa mwen wè, menm yon peyi tou kapab, si chak zòn genyen yon lidè, si chak lidè mete ansanm avèk gwoup li pou Pou avanse, pou pote chanjman. Pou pran, pou ta netwaye zòn kote yo rete. Si chak zòn ta gen yon lidè konsa, peyi an nèt ap pwòp, san ke yo pa konnen. Pa vre? Se yon reyalite. San yo pa rann yo kont, tout peyi an ap pwòp, pa vre? Gen yon ti refren ki di ke si chak moun te netwaye devan lakay yo, peyi an t ap pwòp. Pafwa nou souvan kite tach yo sou kont yon moun. Men si ke nou chak nou asime yon pati, n ap wè ke fasilman ke travay lan ke li ap fèt. Donk, sa ke nou vle kòm konklizyon de emisyon sa, Mirlene, se ke nou chak oditè, e poukwa pa nou de kòm prezantatè de emisyon an, ke nou konsyan ke avèk les caractéristiques, avèk les facultés de leadership ke nou genyen, ke nou mete an evidans, ke nou itilize, nou kapab kontribye pou le bien-être social. Menm jan tou, nou kapab kontribye malerezman pou, m di l malerezman, pou le malheur de la société. Nan ki sans? Se ke mwen genyen kapasite de leadership antan ke jèn, ke nan kominote ke mwen ye an, moun pran m kòm yon egzanp, moun renmen swiv mwen, lè m pale moun tande m, e ke lè m pale sa ke mwen di, se de choz san moral. Lè sa ke mwen ta va fè yon mal avèk sosyete an. Donk, li enpòtan aske nou, antan ke endividi, antan ke jèn, e oditè de l'émission Moment d'orientation, ke nou idantifye dabò des causes qui vaut la peine. Nou idantifye des objectifs utiles à la société e ke nou reyini yon ansanm de volonte autour de objektif sa yo. Lè sa ke nou va itilize kapasite de leadership nou pou ke nou gen yon sosyete ki meyè, yon sosyete ki baze sou valè. Sa ki nou kapab di egal ankò kòm eleman, Mirlene, pou oditè moman d'oryantasyon yo, se ke pafwa, genyen moun ki itilize sa ke yo rele manipilasyon kòm sinonim de leadership. Se nètman diferan. Enfliyanse yon moun pa vle di manipile moun sa. Gen moun ki pran plezi pou ke yo manipile, men yo pa enfliyanse. Paske ou manipile moun nan, se lòske ou enplike moun nan nan yon bagay ke moun nan pa konnen. Moun nan pa konnen sa ke l ap fè a, poukisa ke l ap fè l, men ou itilize de taktik pou ke moun sa, ou, m pa di ke ou ganye konfyans li, ou trayi l okontrè. Li ap travay avèk yon perèz. Wi, ke moun nan pa konsyan de sa ke li ap fè, lè sa ke ou manipile moun sa, ou twonpe moun sa. Leadership, se diferan. Leadership se lòske mwen pataje, mwen defini avèk presizyon objektif lan, moun nan konnen poukisa ke li la, poukisa ke li vle swiv mwen, e volontèman moun sa a li opte pou ke li swiv mwen, moun sa a li opte pou ke li kontribye, non, pou ede mwen reyalize objektif sa a ke mwen vle e reyalize. Nou kapab, Mirlene, bay kèlke egzanp de lidè. E menm kan ke ase souvan yo konsidere moun ki genyen sètèn pozisyon ki elve kòm lidè, non? E prezidan, men pa sèlman sa, kapab gen de lidè kominotè, de lidè o sen de legliz. Wè, il sifi ke ou genyen kapasite pou ke ou regwoupe kèlke moun otou de ou menm, otou de yon ide ke ou genyen. Donk, san dout, ou pase kòm yon lidè. Yon lidè pou gwoup sa ke ou menm e ou genyen kapasite pou kapab enfliyanse, pou kapab donk kreye de enpak san dout pozitif sou vi moun sa yo. Nou rive nan fen emisyon jodi a, Mirlene, e nou ap remèsye e nou ap remèsye chak moun ki te rete alekout de emisyon sa, chak moun ki te onore randevou sa ke yo genyen avèk emisyon Moment d'orientation chak dimanch de 2 zè pou 3 zè sur Max Inter 96.5 et le www.radiomaxinter.com. E pou nou, se te yon plezi e la avèk ou, prezante ou emisyon sa a. E espesyalman, mwen vle remèsye Mirlene Thomas ki te patisipe avèk nou nan emisyon jodi a. Mwen espere ke se ta va santiman chak oditè, non? E remèsye ou pou kontribisyon avèk reyalizasyon emisyon sa a jodi dimanch lan. Mèsi pwofesè, mèsi oditè Moment d'orientation. Se yon privilèj pou mwen. Mèsi a nou tout. N ap swete nou pase yon trè bòn semèn epi chak jou eseye e aplike donk sa ke nou aprann nan espas sa Moment d'orientation. Donk ne ratez pas le prochain rendez-vous ki se pou dimanch, dimanch pwochen, à pareille heure, 2 heures pour 3 heures sur Radio Max Inter. Merci, bonne semaine et que Dieu vous bénisse tous.